Mwen renmen franse. Sa k fè w plis konsa menm? Mwen wè w plis souri. Sa k fè m plis, m pa renmen bwè byè menm. Nèg yo fòse m al bwè byè menm. Sa k pase menm? Alò, jou mwen menm k al bwè byè a patnè m nan. Mwen menm konnen lè w ap bwè byè fò w fè yon ti pipi bagay sa yo. Mwen menm k al pipi. Vini m vini. O o. M wè boutèy la ap souke. M pa vin fè moun yo kouri la. Non. Bagay la pral grav wi. M konnen mwen menm sansib pou bagay la, m sansib pou byè a. O. Mwen menm k al m al lopital avè l. W al lopital avè l byè a? Wi. Sa l ye menm? Doktè a opere l. Ede chantè pale. Doktè a teste bagay sa yo, gade. Alò, si ki sezi. Alò, nèg yo. Sa w di m la? An ou di m w al lopital avèk boutèy byè a? Gen dlo la? Bwè ti dlo. Yo, ou pa konn frè m nan, Rony. Wi, m konn Rony. Wi, sa k anfas anba a. Yes. Ou konn misye kamera m fè. Lòt jou yo envite l nan yon maryaj frè m. Pou l al fè foto. Ou pa ta kwè sa. Misye fin fè foto a frè m. E lè l al sonje. John ranje kamera sou ou, John. Ranje l, John. Kisa m? Kamera. John, John pitit gason m, ranje kamera sou m, èske m bon? Nèg al fè foto nan maryaj la. Kamera pa nan men l? Wi. E lè l fin fè foto a, sonje l pa gen kamera? Wi, kamera pa nan men l. Sa ka fèt tou. Mesi. Nou pa konnen kouzin nan se yon enjenyè? Wi, m konnen o. M bay sa. Li ban m yon plan travay pou m al moutre yon kay pou li. Tèlman m bezwen kay la fini. Ou pa konnen m fè dal la anvan m poze blòk menm. Sa vle di ou fè m konprann, ou fè kay la. Sa vle di w ap fè yon kay, si tèlman ou prese. M fè dal la anvan wi. Anvan w poze blòk. Wi. Mesye, sa nou di a li enpòtan vre, men, m ap ban nou manti, mesye, m fè yon sezisman, yon ti sezisman raz. Kisa l ye la menm? Ou konn kouzen m nan? Wi. Ou konn misye se yon doktè l ye? Wi. Frè m, kouzen m nan se yon chirijyen misye ye. Sa vle di misye fè operasyon, bagay sa yo. Men, madanm misye gwo vant. Lè madanm misye gen danje al lopital, bagay sa yo, yo di e sezaryèn pou madanm misye fè. Aprè sezaryèn nan, swa ke timoun nan mouri oubyen fi a mouri. Si e pa sezaryèn. Sa k fèt menm? Mesye, e lè li fin pran bebe anndan vant madanm li, li konnen li pa t fè madanm li sezaryèn. Sa vle di ou fè m konprann, li sitèlman te anvi wè bebe a, li retire bebe a anvan. Li pran, e lè l fin pran bebe a, aprè yon valè tan li sonje li pa t fè sezaryèn. Ebyen mesye, sa n ap fè? Li gentan fè sezaryèn lan? Non. Ebyen mesye, sa n ap fè? Nou pral fè sezaryèn.